Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidi Official la. Nou tout konnen yon defòmasyon fizik ka fè yon moun resevwa anpil fawouch, e ou jwenn fawouch sa yo sitou nan lekòl ou dimwens bò lakay ou. E trè souvan, defòmasyon sa yo konn vin sèvi kòm yon gran fòs e sitou yon opòtinite ki vin rann moun sa yo reyisi vin trè selèb nan mond lan gras ak tout fawouch sa yo ke yo konn pran yo. Nan videyo sa, vin dekouvri kèk moun ki vin trè selèb nan mond lan gras a defòmasyon fizik yo. Jis avan nou kòmanse, pa bliye bay videyo sa yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, epi peze ti klòch notifikasyon an paske lè w fè sa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy w ap gade videyo a a chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. 7 moun ki gen yon pati nan kò ki pi gwo e ki pi etonan nan mond lan, gade videyo sa jiska lafen pou w ka al dekouvri yo ansanm avè m. Jèn fi sa rele Nilanchi Patel, li se orijinè peyi End. Se yon jèn fi ki gen 17 an kap viv nan eta Gujarat an End e li posede cheve ki pi long nan mond lan. Cheve ki ase ekstraòdinè sa li posede a mezire anviwon 1 mèt 90 e se longè cheve sa yo ki ta pral pemèt li enskri nan liv Guinness Record la pandan 2 fwa. Nilanchi Patel konsidere kòm adolesan ki gen cheve ki pi long nan mond lan. Nan ane 2019, li te arive resevwa yon tit e li te resevwa l avan nan ane 2018. Alepòk, cheve l te mezire 170,5 santimèt. Anpil moun fè konnen li pa koupe cheve l depi l fèt, men an reyalite, li di l te koupe cheve l depi a laj de 6 an. Men sa te mal pase e depi lè sa yo kòmanse pouse pi plis. E l di li pap janm koupe yo ankò. Paran l te deside asepte desizyon l lan e li menm fè konnen manman l toujou ede l pran swen yo, li lave yo yon fwa pa semèn e li toujou pran swen yo avèk lwil e avèk plizyè lòt bagay. Cheve l yo vrèman long e pou l pa pile yo ou dimwens pou yo pa trennen atè, li mete talon ki gen gran wotè. An reyalite, li pa lage cheve l tout tan, dèfwa li trese yo e kèk fwa li fè chiyon jis pou l ka reyalize kèk aktivite. M twouve cheve Nilanchi vrèman ekstraòdinè. Nan kòmantè a, di m sa w panse de longè cheve sa. Nan peyi Endonezi nan yon flèv ki pote non Mahakam, yo dekouvri moun ki gen zòrèy ki pi long nan mond lan. Fanm sa yo sòti nan yon tribi ki rele Dayak e zòrèy yo trè long, e pafwa li arive depase epòl yo. E tout sa ki fè yo posede zòrèy long sa yo se gras avèk plizyè ti bout bwa ke yo antre nan zòrèy yo aprè kèk semèn lè yo fin pran nesans yo. E de jou an jou, yo ranplase yo avèk lòt ki pi gwo, e kèk ane aprè, yo pral ranplase yo avèk zanno ki trè lou, ke yo ba yo pote non Isan. Tout tan y ap grandi, y ap ajoute nan zòrèy yo. Sa vin fè yo vin trè lou e se konsa y ap detire zòrèy yo. Menm ke se yon pratik ki parèt on ti jan dwòl e ki fè mal tou, a yon sètèn epòk, yo te konn itilize l tou pou bote. Men se yon tradisyon k ap disparèt a yon epòk paske aktyèlman se yon santèn e menm pi piti ke sa ki posede zòrèy long sa yo nan mond lan. Dèfwa gen moun ki konn mezire zòtèy yo pou wè si yo long ou dimwens si yo kout. Konsa tou, gen moun ki pa janm fè sa. Men zòtèy ou pa t ap janm ka pase devan zòtèy fi sa ki orijinè peyi Taywann. Lè n ap gade yo, se kòmsi se dwèt tèlman yo long e yo vrèman fen. Jèn fi sa vrèman fyè de zòtèy li e sa k pi long nan yo a mezire jiska 5 santimèt. Malerezman, li fè konnen ke yo te konn fawouche l akoz de longè zòtèy li yo e gen kèk sandal li pa ka mete. Men nan dènye jou sa yo tout bagay chanje, li pa neglije pataje longè zòtèy li yo avèk tout mond lan, li fè konnen l santi l alèz e fyè pou jwe avè yo e fè foto yo osi. Nou ka konstate ak pye w sèlman ou ka gen yon gran popilarite e osi trè selèb nan mond lan. Isaac Johnson. Ti gason sa gen sèlman 14 an e poutan sa pa anpeche l gen pi gwo bouch nan mond lan. Li se yon jèn de nasyonalite ameriken e li te arive bat rekò kòm moun ki gen pi gwo bouch nan mond lan nan ane 2017 e non l arive enskri nan liv Guinness Rekò a. Li te toujou kwè ke bouch li gwo paske trè souvan li konn ap eseye mete nan bouch li zoranj, balon bizbòl avèk sandwich an kè. E parapò a konpòtman l, nou ka di ke lajè bouch li se vrèman yon fyète. E trè souvan, li konn ap montre kòman bouch li laj. Se nan ane 2016, pandan li t ap gade moun ki te gen pi gwo bouch nan mond lan alepòk, li te vin konprann ke bouch li gwo tou. E se nan fason sa li ta pral enskri nan liv Guinness Rekò la kòm moun ki gen pi gwo bouch nan mond lan. E jiskaprezan, okenn moun poko arive bat rekò l la. Aprè nou fin wè pi gwo bouch nan mond lan, nou pral dekouvri lang ki pi long nan mond lan. Se yon jèn amerikèn ki pote non Jerkai Blanco Blackett ki posede lang sa ki arive mezire jiska 11,4 santimèt. E fò n konnen tou, tay nòmal lang yon moun souvan mezire 9 santimèt. Donk nou ka imajine jan lang jèn amerikèn sa prèske fè doub fwa l. E si nou ale fon nan istwa a, oparavan li pa t konn si lang li gen tout longè sa. Men se aprè yon defi ke l te arive reyalize kote l ta pral konprann lang li vrèman long. Se yon bon jou zanmi l yo te mande l pou l te touche zye l ak lang li. Ni li menm, ni zanmi l yo te panse sa ap enposib. E lè l te eseye, li te arive reyalize l. E gras ak longè lang sa l posede a, li ka pran plezi l touche nen l, zòrèy li, zye l ak sousi l osi. Li trè aktif sou rezo yo, si n vle, nou ka toujou swiv li sou Instagram sou pwòp kont li ki gen plizyè milye abòne. Lè n ap gade lang li ak lang nou, yo gen yon gran diferans. Se kòmsi nou t ap gade yon fim syans fiksyon. Si tripotay jan ke yo konn di l lan se te long lang vrèman, menm ke se yon parabòl, imajine nan ki nivo l t ap ye. Casey Kerr. Lè n ap gade jèn fi sa, se yon timoun ki trè diferan pa rapò ak gwosè tete l. A laj de 10 an sèlman, li te gentan posede gwo tete menm jan ak manman l. Men aprè l te fin fòme, li te konstate ke tete t ap grandi pi plis de jou an jou. Se yon bagay ki trè natirèl e li se yon moun ki trè mens e gwosè tete l se te yon pwoblèm ke yo te dwe pran an chaj. Tete l yo de jou an jou ap grandi e vin gen yon gwosè ki enposib pou yon moun ta panse. E sa ta pral etone manman l jiskaske li te mennen l lopital. Aprè plizyè egzamen medikal, yo vin dekouvri li gen yon to kalsyòm ki trè elve nan san l. Yon bagay ki trè danje pou kèk ògàn, e menm arive fatal pou li. Men èske reyèlman se te pwoblèm sa l te genyen? Yo te fè l retounen fè plizyè egzamen e mete l sou tretman osi pou ede tete l yo sispann grandi. Men okenn trètman ta sanble p ap ka rezoud pwoblèm sa. Se yon bagay ki vrèman di pou manman l pou l arive geri Casey. Nan ka sa, nou pral dekouvri tout transpò mannken yo se pa vrèman natirèl e plizyè moun prè pou fè nenpòt bagay la pou yo arive gwosi kèk pati nan kò yo. Natasha Kwon, se yon moun ki prè pou l gen yon fizik ki vrèman inik nan mond lan e li nan wout pou l reyalize rèv li. Li se yon jèn mannken orijinè peyi Swèd ki poko menm gen 30 an e ki vle pou l dekwoche rekò k pi gwo dèyè nan mond lan. Se yon jèn fi ki gen rèv sa depi lè l te gen 17 an, men l ta sipoze tann 20 an pou l te ka sibi premye operasyon chirijikal li. Se yon transfòmasyon ki p ap ka fèt san chiriji e fòk li ta akonpanye ak yon rejim ki rich avèk kalori. Nou ka di ke Natacha pa janm neglije byen swiv rejim. Tankou pizza, pat, glas, tout bagay sa yo fè pati de sa l ap konsome chak jou. E se yo tou k ap pèmèt li reyalize rèv li. Li peze plis pase 130 kilo e l dwe vin pi gwo de jou an jou pou yo kapab diminye nan ponyèt li, kwis li ak do l pou yo kapab mete nan dèyè l ankò. Sa fè anviwon 2 zan depi Natacha te fè twazyèm operasyon l, e dèyè l te gentan mezire 180 santimèt, e li estime sa poko sifi toujou pou l bat rekò ke l vle an. Nou ka konstate ke li gentan byen lwen pa rapò ak yon gwosè nòmal. Men malgre tout sa, li te vle kontinye. Men medsen yo te vle fè l konnen sa ka vin devni yon gwo danje pou sante l. Se la m deside mete fen nan videyo a, nan espas kòmantè a, pa bliye di kiyès ou twouve ki vrèman esepsyonèl, ou di mwens kiyès ou twouve ki pi etonan. E deja, m ap di w yon gran mèsi paske w rive nan fen videyo a, konn ke ou trè espesyal pou chanèl la. E pou mwen menm, se te yon gran plezi pou m te pote videyo sa pou ou. Pa bliye kite yon like si w apresye videyo a, abòne a chanèl la si w potko fè sa e pataje videyo sa sou tout rezo yo pou l ka rive jwenn plis moun. Babay tout moun, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo.